Wi babe, jodi a ki fè mwen soti ansanm avè w, mwen vin la ansanm avè w menm. Se, m bezwen pale yon bagay trè enpòtan ansanm avè w. Sa m bezwen konnen pou le moman la ki nouvo pwojè nou genyen pou le moman la menm. Bon. Pwojè nou genyen, bon, kisa m te ka di w? Paske fò nou kreye, nou pa ka rete ap viv konsa toutan, nou pa gen nouvo pwojè. Sa toutan se gate n ap gate, nou pa gen yon bagay pou nou rantre kòb. Se gate n ap gate kòb, gate a pa bon pou nou. M konnen, men m di w tann, tann, epi w ap wè, ou mèt poze w tèt frèt epi w ap wè tout bagay ap regle. Paske ou konnen se, sa vle di, menm lè ke tout afè w nan men m se vre, ou livre m tout afè w, men sa vle di ke nou pa kab chita tankou, menm lè ke ou ban m yon bagay, ou lage afè w nan men m, sa vle di, m pa ka rete tankou si m bezwen yon bagay se sèl sou pa w la pou m pran l, epi pou nou pa ka fè, wi, m ka konprann. Sa vle di fò nou ka fè kèk bagay pou n ap rantre kòb tou, se, sa vle di nou deja konnen soti pa rantre. Sa vle di si nou gen yon bagay n ap rantre kòb, epi l ap pi bon pou nou. Sa vle di, m deja konnen ke e ou pa ka kenbe tout sa ou ke ou gen pou kont ou. Sa vle di se mwen menm k ap ede w jere yo. Men fò nou fè yon fason pou nou kapab jere bagay yo. M konprann. Men kisa w ta renmen fè menm? Bon, yon biznis t ap bon wi, sa w panse? Wi l ap bon, men fòk nou ta jwenn moun tankou ki te ka pou nan biznis la pou nou, ki te ka rete voye je. N ap jere sa, paske m gen yon ti kouzen m ki p ap fè anyen, misye pa nan travay aktyèlman la. M pi si si m pale sa ansanm avè l, l ap dakò. L ap dakò, men sa vle di ti kòb ki nan men m nan ke li, m pa kwè l ap ka fè sa non. M pa konnen si w ap jwenn lòt kòb. Ebyen, ou konnen chouchou, nou pa gen pwoblèm sa cheri. M ap ba w kòb ankò, m ap ba w kanè a, epi ou menm w ap fè, w ap pran kantite kòb w ap bezwen an. Wi kanmenm, m ap ka pran sa m ap bezwen an, epi pou m ka jere bay biznis lan. Epi sa k rete a, l ap tou rete sou kanè a pou lè nou bezwen lòt bagay. Trè byen. Wi. Apre sa, kisa nou pral fè lè nou fin vire la menm? Bon. Ebyen, m prale, epi m ap fè w vin pran kanè a, epi ou ka al fè sa, paske si w ap mete biznis la sou pye, mwen ta renmen pou li kòmanse, paske si w di nou pa ta, nou pa ka ret chita. Menm, paske se yon bagay ki pou ta fèt rapid li ye. Wi, l ap bon. Ou konnen cheri, e pandan m te ba w kanè a, epi mwen menm, ou konnen aprè lè ou fin retounen kanè a ban mwen, mwen fè yon verifye mwen wè mwen manke yon 3 milyon. Men, aprè w fin pran kòb ou te bezwen an, m wè mwen manke 3 milyon. Men, ou pa di m kisa ou fè avèk kòb sa. Non, m ta pral di w sa wi bebe, sa vle di e ke sa pa te vini m nan ide pou m te di w sa, ke men mwen m ta pral di w sa kanmenm. Sa vle di kòb sa m te pran lan se ou deja konnen ke mwen t ap regle, mwen t ap regle vwayaj Dubaï la, ke mwen te bezwen regle bay viza, bay viza ke fò m te peye l, epi pou yo te ka fè, pou yo te ka regle sa pou mwen, paske ou konnen trè byento la m gen pou m al fè yon vizit Dubaï. Se sa k fè ke mwen te pran l, epi mwen te gen pou m te di w sa, mwen potko di w sa. Men ou konnen vwayaj Dubaï sa l ap enpòtan pou mwen paske li ka ranpòte kòb pou mwen. Men ou pa t di m sa, fòk ou te di m sa, paske si tout bagay mwen, mwen pase wè li, jis si w ap pran bagay, ou mete m okouran. Non, mwen t ap di w sa, mwen t ap di w sa. Sa ka rive ke mwen potko jwenn chans pou m te di w sa. Ke mwen t ap di w sa kanmenm. Ou konnen tout sa m fè, ke tout afè w nan men m, sa vle di si m fè yon bagay, e mwen sipoze mete w okouran pou mwen te di w sa. Ebyen, ok, dakò. Ebyen, fò n ale wi, te ou kisa w prale? Ou pral lakay la, mwen menm m prale tcheke yon moun pi ba la epi. Non, mwen pral lakay la paske ou konnen depi maten m nan lari, mwen fatige, epi jis m pral rive, m pral pran yon douch, aprè sa, ou konnen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mwen menm m pral kote yon moun pita la, epi n ap wè, n ap wè pita tande. Ebyen, ok. Bye. Bye. Kèt, sa fè plizyè jou m ap rele Junior m pa ka jwenn li. Sa k pase? Ban m al eseye rele l ankò pou m wè sa k genyen. M pa konprann, m pa konprann Junior menm, m ap rele l kounye a m pa ka tande l. Men, telefòn nan sone san repons, li pa pran. O, o! Kote m pran la? Gade mizè, mezanmi. Men m pran. O, o! Kèt sa. Alo? Wi, se Edouard? On sèvis m ap mande w, wi. Ou ka rann mwen li? Wi, wi. Ou ka vin kote m? E mwen nan ti plas lan. Kote nou te kwaze avan yè a. Ou sonje? Vini cho cho. Ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Lè w vini, m a esplike w. Ok? Ok. Bye. Wi, pa gen pwoblèm non. Mwen te rele w jis pou fè yon bagay pou mwen. M pa konnen si w ap kapab. Oh! Pa gen bagay m pa fè. Ou wè m? Monchè, ou konnen depi avan yè, Junior blo m. Èske ou gen foto l? M gen foto l. Oh, kòman pou m pa gen foto l? Men tout pyès mwen nan men l. Lè m di w de pyès mwen, bay de kanè m, tout bagay sa yo nan men l. Paske nou te gen yon afè de biznis nou t ap pale ansanm, li te pale avè m, mwen te vin asepte jis li di m li pral rezoud sa. Wi, mwen livre l tout kanè m, epi li di m li pral regle tout bagay biznis la. Aprè sa, mwen ap rele Junior nan telefòn, sa fè 4 jou mwen pa tande l. Men sa k pase? Mwen menm mwen bezwen pou fè yon travay pou mwen mennen plo plo. Epi, aprè tout bagay, w ap fè foto Junior voye ban mwen lè pou m wè Junior atè, paske m fè Junior konfyans, m te fè l konfyans, m te renmen l. Mwen livre l kanè m. Wi, mwen livre l kanè m, lè m wè sa, men Junior genlè e blo l ap blo m, li pran tout kanè mwen, l al pran kòb sou li. Wi, se ki fè tou m vin avèk Nesty Center la pou nou fè tout bagay la. Depi cho nou kwit pase mwen menm nou pap ou wè misye, misye pa gen pou jwèt menm. Depi rale li pap pa mete. Mwen ta renmen sa e m ta swete sa tou pou nou banm bon travay. Ah bon ma wè li matmwazèl ou konn sak pase yon bèl timoun tankou w paka soufri pou kite yon vye vakabon ap vin gate avni w pran tout sa w genyen. Mi wè misye nan bò sa sou de chèz. Bon pito pa repete sa paske sa fèm mal m pa konn sa pou m ta fè avèl mwen menm m ta wè si e mwen ki ta jwenn Junior a pwòp men m tap bal 2 bal. Bon depi w vle map fè misye triye Tire l anpi pou nou rele w pou vin pran l. E non plis tou bòs la banm di w yon bagay tande m wi paske pou sa se ou k vin avè m la bon mesye gon bagay fò manzè gen foto miche epi jis ou ap banm voye foto a ban mwen voye foto voye foto yo ban mwen anpi pou nou pou m fè misye elimine l pou ou. Epi ok m pa gen pwoblèm epi depi nou fin fè sa tou fò nou voye foto l Junior pou mwen figi l menm. An m di w yon bagay konsa n ap kidnape misye n ap tire misye n ap fè misye n ap men ok sèl bagay misye pa travay kredi non kòm se mwen menm ki vin avè l. Ki fè nou pa gen. Men fò te bal moso kòb. Men kòm ou menm mwen konnen nou toujou travay, nou toujou travay avèw. Monchè gen deja wap pran sou tèt ou menn sa pral rete pou ou menm. Kòm gen kòb nan men w se kòb nan men. Non monchè ou pa bezwen pè monchè ou pa bezwen pè. Kòb ou kòb la. Se ou menm kap peye m. Mwen kap peye w mwen kap peye w. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ok dakò dakò. Ebyen ok wi. Pa gen lechwa non. Pa gen lechwa. Bon sèvis ou cheri. Ok ok mèsi. M pral moutre Junior kiyès ki rele m. E wè l wè l pa konnen. Hey! Sa k genyen? Hey! Edouard men miche menn. Kòman Edouard men miche? Sa k genyen? E pa miche n ap chèche a menn. Ou konnen m frè m? Kòman n pa konnen w lan? Bon e n ap chèche w nou pa konnen w. Misye vre wi nèg. Sa k gen misye menm? Kòman? Apa w ap leve men w? Bon e ou n ap chèche w ap leve men w ankò. Gadon blag. Ann ale papa. Sa vin ap fè la papa mesye? Bon ap chache w ap vin bagay. Ann ale, ann ale non nèg. Hey, kanpe, ann pa misye. E pa ou menm n ap chèche a? Nou konnen m mesye. Kòman nou konnen w lan? Kòman si nou konnen w lan? E pa ou menm, e pa ou menm ap pale. Men pa met nan do ankò misye wi nèg. E pa ou menm n ap chèche a menm? Papa. Oh oh. Se mwen ale. Gadon blag menm nèg yo. Kòman? Leve papa. Sa k pase misye? E pa ou menm nan. Ki bagay? Apa w ap leve men w? Apa w ap leve men w? Kòman chache nou k ap pale mesye? E pa ou n ap chèche a? Nou konnen m mesye. Kòman nou pa konnen w lan? Kòman nou fè pa konnen w lan? E pa miche? Menm menm jakèt wi nèg, menm koulè. Bon jakèt la kanpe la mesye ou menm bon n ap chèche w. Ou mòde la kounye a pandan n ap chèche w la. Jakèt kòman pou ou sèlman? Èske jakèt la se pou mwen sèlman? E pa miche, kòman e pa miche menm mesye nou pran pou egare menm? Ou pran pou egare menm? Bon m konn nèg la byen menn. Pran miche nan la menm. Kòman blag la? Bon e ou n ap chèche w non. Ou vin chita yon kote pou w fin poze w li pa gen moun ki gen kontwòl ou menm. Oh oh! Kòman e pa miche a Edouard? Sa w ap di m la menm? Kòman e pa miche a menm? Kòman non? E jakèt la e pa li sak nan do miche a e pa li non. Ebyen kòm kote yo vann li an se mwen sèlman k ka achte l mesye. Gadon blag mezanmi. Kòman kisa pou m kisa pou m e pa miche menm? E pa li non miche banm di e pa li. Nèg yo sanble vre e pa miche. Ou ka konprann, e pa li, e pa li, e pa li. Mesye, genlè pa misye vre non menm. Mesye, nou konn sa k rive? Lè ke yo voye nou al fè yon bagay, mesye, il suffit ke yo ba nou referans moun nan. Yo menn. Oubyen yo ba nou foto, mesye. Ban m di w, djakèt la avè valiz la ki refere nou ke se ou menm. Se ou menm, monchè. Men, mesye, tande, djakèt valiz rete djakèt valiz, men nou menm pèsonèl la ret pèsonèl la, mesye. Patwon, eskize, patwon, eskize, eskize. Sa n fè a, Se pa li. Se pa ou menm. Nou gentan fè aksyon an. Eskize nou. Padone nou, patwon. Antoulèka, mesye, pa gen pwoblèm, men, mesye, e la nou wè moun ka mouri pou moun, mesye. Padone, eskize m wi dèske m te retire kepi nan twou. Met kepi w, patwon. Eskize m wi. Si se nèg la vre, nou t ap Si se nèg la, m pa p ba w manti non, bòdè m. On fwa l ye wi, nèg. Ok, ok, mesye. On fwa l ye wi. Eskize m, patwon. Ale on fwa, papa, ann ale menm. Eskize m wi. Se ou. On mirak. Gad kote m chita, m vin pran alèz mwen. Pwoblèm mwen tou nan mouda m. Èske w konprann? M ap panse avèk pwoblèm mwen. De vagabon sot kote yo soti, yo vin la pou yo fè m di mal. Ale.